Bagay la kisa l ye? Roro Djakout number one mache sou Gracia Delva e menm fè deklarasyon sou ekip. Ke Gracia Delva t ap mache atake yon pakèt atis, byen Roro Djakout frape l fò. Ke Roro li menm li tou pase pran ekip yon fwa sou kesyon de live ke li t ap fè sou Facebook la. Antouka, ann gade kisa Roro di sou Gracia Delva ansanm avèk ekip. M ap kòmanse ansanm avèk Gracia Delva kote Roro li menm li deklare ke Gracia Delva se kanpay li kòmanse fè pou 2022. Ta sanble Gracia Delva gen entansyon l kapab prezidan peyi a. So, Roro di e sa ap fè l ap mache e atake atis yo, se kanpay l ap fè. Dezyèmman, Roro ale pi lwen pou l di ke Gracia Delva pa gen dwa ap pale mal de Djakout, paske se Djakout ak Konpa Dirèk ki fè Gracia Delva sa l ye jodi a la. Tèt chaje, tèt chaje, Roro mache sou Gracia Delva. Bon, kòm m te anonse ekip tou, Roro fè gwo deklarasyon sou ekip. Kisa l ye menm? Li di ekip fè yon gwo bagay pou grand premyè li a. Se te yon bèl show, bèl bagay. Sa a, Roro satisfè. Dezyèmman, Roro ale pi lwen pou l pale de ekip. Li di, franchman, li regrèt nèg yo ki ale a. Sa vrèman afekte l. Antouka, li reziye l. Sa, men sa Roro di de Gracia Delva ansanm avèk ekip. Antouka, tèt chaje. Roro finalman soti nan silans li, li mache sou Gracia Delva e li menm fè bèl.